N ap di Bondye mèsi pou gras li, pou amou, favè l ke l fè nou, pou n ka la maten an, pou n adore ansanm, e sitou pou nou kase kèk ti pawòl. Anfèt, non pa m se Belval Breny, m ap pèsevere nan legliz Salut pour tous de Martinière. E m panse ankò, m ap di mèsi ansanm avèk Mèt Jonathan e Mesye Fay, ann di jenès la an jeneral, pou envitasyon ke l te fè m pou m vin pale avèk nou maten an. Anfèt, menm jan Mesye Fay te di l, bon, n a padone mwen si m itilize mesye, se paske m plis abitye a mesye a ke frè. Nou pral pale jodi a de andikap. Anfèt, a chak fwa ke nou pale de andikape, se sa se yon sèl bagay ki monte nan lespri nou. Donk, se swa yon moun ki pa gen men, avèk kisa ankò? Yon moun ki pa gen pye. Anfèt, youn nan bagay ke moun souvan ap repete, se ke yo souvan ap di ke lavi se yon kado. Anpil moun souvan ap repete. Men, m pa janm dakò ak sa. Poukisa? Paske yon bagay ke yo fè w kado, ou pa gen twòp kont pou rann sou li. Pa egzanp, si m lonje yon telefòn ba ou, donk telefòn nan se pa w li ye, donk se yon kado. Ou p ap gen rapò pou ban mwen a chak fwa. Men de preferans, m pa di lavi se yon kado, men m di lavi se yon envestisman. Donk, Dye, oubyen Jezikri, li fè yon envestisman nan nou. Donk, lavi ke l ban nou an se yon envestisman l fè, paske ou gen yon kont ke w pral rann annapre. Men, nan menm dinamik de kont sa w pral gen pou rann, nou ka di ke si lavi se yon envestisman, chak moun gen yon misyon. Paske, lè w fè yon envestisman nan yon bagay, gon retou w ap tann. Sa di, gon bagay ke w ap tann apre envestisman an. Lè w envesti yon kòb w achte yon machandiz oubyen w achte nenpòt lòt bagay la, gon benefis ke w ap tann. Ebyen, se nan menm optik sa ke nou di ke lavi pa yon kado, men de preferans, lavi se yon envestisman. Anpil fwa, nou konn souvan gade moun ki petèt manke yon men oubyen ki anpite nan janm oubyen nan pye, nou souvan gade yo mal, paske, ann di, etimolojikman, ou di literalman, yon moun ki andikape se yon moun ki gen yon limit, se yon moun ki limite, paske lè moun nan pa gen men, ann di l manke yon men, gen yon sètèn libète ke l pa gen. Ou menm ki gen de men an, ou ka bouje plizyè kote, ou ka fè prèske plizyè bagay alafwa, men li menm li pa gen libète sa a. Menm jan avèk yon moun ki gen pye, moun nan gen yon bout pye, w ap wè ke jan petèt ou ka kouri, ou ka mache rapid, li menm li pa ka fè l. Donk li gen yon sètèn limit konparativman avèk yon moun ki gen de pye. E konn menm rive gen moun ki manke de men, ki gen de pye ki pa gen de men, konn gen moun ki manke de, I mean, ki gen de men men ki pa gen de pye, konn gen moun tou ki pa gen ni men, pa gen ni pye. Donk anpil fwa nou konn panse ke moun sa a, bon, li pa bezwen viv ankò, paske li anpite dè de janm e dè de pye. Men, èske vrèman se sa k andikape a? Paske nou di moun nan pa gen men, li pa gen pye. Men èske vrèman se sa k andikape? Gon istwa ke m renmen anpil, kote ke te gen yon moun ki milyonè anpil, ki te gen yon pwoblèm, ann di yon pwoblèm zye. E ke li deside, anfèt, li gen yon zye l ki pa bon, e ke yo di l ap bay dè milyon de dola pou yon moun ba l yon zye. Sètadi ke yon moun vin kote w, yon milyonè vin kote w, li di si w fè m kado zye w, m ap ba w dè milyon de dola. E nan menm moman sa a ke yo fè w òf sa a, ou te gen yon pwojè ki te koute sèlman 100 000 dola. Pandan w gen yon pwojè ki koute 100 000 dola, sa vle di ou bezwen 100 000 dola swa pou fè yon biznis oubyen pou fè yon lòt bagay, gen yon milyonè ki vin kote w, li di, m gen pwoblèm zye, donk imedyatman ou ban m zye pa w la, m ap ba w 1 milyon dola. Kisa m t ap fè nan ka sa a? Èske m t ap bay li? Plizyè kote m poze kesyon sa a, moun yo di m, non, m pa t ap bay li, menm si w t ap ban m plis ke 1 milyon dola. Ann imajine ke menm milyonè sa a ta gen yon pwoblèm pye. Li di w, si w ban m pye w, si w koupe pye w ban mwen, m ap ba w 2 milyon de dola. Èske w t ap bay li? Mwen poze kesyon sa a ankò, non, pèsòn pa t ap bay li. Men, si n pran menm egzanp lan pou men, nou pran menm egzanp lan pou yon lòt bagay nan pati kò nou, nou pa t ap bay li. Pandan ke n bezwen kò, sa sa vle di? Sa vle di ke men w, pye w, ann di ke manm ou yo, yo se de resous ki pa konparab avèk lajan. Se a di ke menm si yo t ap ba w dè milyon de dola, ou p ap janm dakò menm koupe yon ti dwèt ou pou ba yon lòt moun. Se a di ke an swa nou konsidere men nou avèk pye nou kòm de resous ki enpòtan, enpòtan anpil. Men kounye a, etan done ke yon moun ke Bondye envesti lavi nan li, ke w pral gen yon kont pou rann, ke w gen yon misyon, Jodi a m ap poze w yon kesyon, resous sa a ke w genyen an, ke w pa ka konpare a lajan, kisa w fè avè l? Oudimwens m ap poze w yon lòt kesyon, èske w pa pi andikape ke moun ki pa gen men an k ap eseye fè yon bagay, pandan ke ou menm ou gen de men, de pye, ou pa fè anyen? Èske moun ki andikape a vrèman se moun ki pa gen men, se moun ki pa gen pye a? M ap di w non, se pa vrè. Okontrè, moun ki andikape a, se moun ki gen de men, ki gen de pye, men ki pa fè anyen. Sonje ke m di nou, Bondye envesti lavi nan nou. Nou gen yon misyon, nou gen yon travay pou n fè. Nou gen yon travay nou dwe fè. Paske alafen nou pral rann kont. Ou gen de men, ou gen de pye. Sa w fè avè l? Si w pa aji, ou se yon andikape. E youn nan bagay ke m ta renmen atire atansyon nou sou li, se ke, anfèt, ann di ke gen yon coach ki souvan ap repete m, li di m ke Bondye toujou bezwen moun pou l sèvi avè yo an peryòd de kriz. E lè l di m sa, sa choke m. E sa pouse m reflechi. E lè m al reflechi, m wè se yon reyalite. W ap toujou wè an peryòd de kriz, pandan ke gen anpil moun k ap soufri, men gen lòt moun k ap fè yon bagay enteresan. Oudimwens, a chak peryòd, Bondye toujou bezwen yon Moyiz. M pa konn si nou la avè m. Fòk gon moun, fòk gon moun ke Bondye ap itilize pou pase avèk tout pèp li a an peryòd de kriz. Men mentnan gon travay ke nou bezwen fè. Nou bezwen gon dispozisyon. Paske a chak peryòd de kriz, Bondye ap chèche yon moun ki prè, ki dispoze, ki gen armure li sou li, ki prè pou al fè yon liberasyon. Men si w chita avèk tout resous ke w genyen yo, ou di w ap tann kriz fini, èske w dispoze pou Bondye itilize w? Non, ou pa dispoze. E imedyatman, la a, ou tounen w andikape. Ou tounen w andikape paske w ap tann se yon lòt moun ki pou vini, ki pou vin libere w. Bondye pa gen pwoblèm benediksyon. Ann di, Bondye pa gen pwoblèm gras, men se yon sèl bagay ki manke, men manke veso. E youn nan pasaj ke mwen renmen, se nan 2 Wa 4. Nan 2 Wa 4, anfèt, n ap fè yon ti briefing presizeman sou vèsè 6 la, men 2 Wa 4, kote ke li pale de fanm vèv. Fanm vèv la, ke mari l ki te yon òm de Dye ki mouri kite yon pil dèt pou li. E dèt li kite an tèlman gran ke kreyansye yo di y ap pran de pitit li yo e mete yo nan esklavaj paske l dwe twòp kòb. E pou m al pi lwen, vèv la, pou l amelyore, pou omwens pou l desann dèt la, li oblije vann tout bagay ki lakay li. Men l te gen yon dènye rekou ki te Elize. L al kot Elize. Li di Elize, m sèlman genyen yon ti vas luil lakay mwen. Epi kisa Elize te di l? Elize te di l, Chèche veso nan tout vwazinaj, epi ti kras luil sa w ko genyen yo, ranpli lòt veso yo ansanm avè l. Se yon bagay ki ekstwòdinè, se yon bagay ki, lè n ap gade nan vye, si n ap gade l avèk yon zye imen, n Nan pa son bagay ki enposib. Dayè, ou gon ti bagay lwil, epi ou pou fè voye w al ranpli plizyè lòt gwo veso avè l. Son bagay ki enposib. Men vèv la te obeyi. Men kote m pral montre w ke pa gen pwoblèm benediksyon, men gen pwoblèm veso, se nan vèsè 6 la, kote ke l mande pitit li, ban m veso, ban m veso. A chak fwa ke l ap pran veso, l ap vide lwil. A chak fwa ke l ap pran veso, l ap vide lwil. E gon moman, l mande pitit la, li di l, Ban m yon lòt veso. Epi pitit la di, pa gen veso ankò. Sa k pase? Lwil la kanpe. Èske si te gen veso toujou, èske lwil la t ap kanpe? Non. Èske gen pwoblèm benediksyon? Ki pwoblèm ki genyen? Nou bezwen gon dispozisyon. Resous sa ke nou genyen yo, men, pye yo, ann di ke nou konsidere yo kòm veso. Nou oblije mete yo a dispozisyon pou n aji. Paske imedyatman n pa aji, nou vin andikape. Bondye beni. Bat men nou pi fò, silvouplè.